janm pa akonpanye nou. E lè n lanse Renaksan an, nou te poukont nou, e se gras a laprès ki fè Renaksan sa l ye jodi an. Jan nou konnen l, chak ane, Renaksan toujou lanse yon kanpay sansibilizasyon pou nou kapab ramase pochèt de san e fè yon kòlèk de san pou manman yo nan okazyon yon fèt dè mè la. Ane sa a, kanpay la, nou ranfòse l. Poukisa nou ranfòse l? Se paske nou rann nou kont ke se avèk anpil difikilte pou moun yo rive bay san, paske yo pa sansibilize ase. Malgre nou la, n ap travay sou teren an, men n rann nou kont ke moun yo, yo jiskaprezan poko ka konprann nesesite pou yo enplike yo nan bay san, e bezwen yo anpil. Nou menm kòm pwofesyonèl laprès, se chak jou nou rann nou kont gen de demand, e gen de konfrè de laprès tou ki viktim de sa, e nou wè se avèk anpil difikilte pou rive jwenn san pou yo. Ane a, nou lanse kanpay lan pandan mwad me an la, men n ap fèmen l an fevriye, paske fevriye se lè nou toujou fè premyè kòlèk de san nou pou ane an. E nan kad kanpay sa a, n ap rankontre divès òganizasyon nan dwa moun, e pwotestan, sektè pwotestan, vodouyizan, e lòt òganizasyon ki konn travay avèk nou deja, tankou Défenseurs Plus, nou gen polis kominotè ki toujou travay avèk nou chak ane nan kad aktivite sa a. Lide an fendkont se rive pèmèt òganizasyon k ap travay deja sur le terrain e ki deja gen yon ansanm de manm ki trè aktif pou nou enplike yo nan kesyon don de san, e sa k fè nou gen yon tèm ane a ki se bay san yon angajman sitwayen, nou tout konsène. Nou rann nou kont ke popilasyon an, chak lè ou di l al bay san, li gen yon ansanm de pretèks pou l pa ale, sepandan sistèm nan pa gen kapasite pou reponn ak demand yo. Par ane, peyi an bezwen ant 70 a 80 mil pochèt de san pou rive reponn avèk demand yo. E anpil fwa, CNTS lan pa janm rive fè menm 50 pousan de kantite de san sa. Sa ki vin fè ke majorite moun ki bezwen san nan peyi an pa rive jwenn san a tan. Nou menm kòm moun k ap travay sitou avèk moun ki de rezus negatif yo, ki se gwoup sangen ki difisil yo, nou rann nou kont fò nou ranfòse kanpay nou toujou jan n konn fè l avèk derandan nou lòte. Paske chak ane yo wè n ap fè kanpay, men se pa de kanpay ki gen lajan ladan l ditou, se volonte ki pèmèt ke nou fè kanpay sa yo e rive trè lwen. M ap remèsye BIC ki depi 2020 te fè premye don, paske nou toujou vle preche par l'exemple. E si n ap gon moun ki anbasadè nou, fòk omwen li bay san, e BIC bay san pandan 2 fwa e li fè jingle e pou nou, pou pèmèt ke nou kapab rive sansibilize bokou plis de moun. Jodi an, kèlkeswa moun ou ye an, kèlkeswa kantite lajan w genyen, kèlkeswa kategori sosyal ke w ladan l lan, depi w gen pwoblèm san, nou nan menm bato. M konprann ke osi an sante ke m ka ye, si moun ki anviwònman m pa an sante, m malad tou. Donk, mwen kwè ke mouvman sa a, Renaksan, se yon chans ou ban mwen pou m itil sosyete a. Se pa, mwen ap fè envès, men se pa envès. Se yon chans ou ban ni mwen ni manadjè m pou nou fè yon bagay ki gen sans. Paske lè w nan yon sosyete kote ke tout moun ap gad tèt lonbrik yo sèlman, e se tèt lonbrik ki enterese nou sèlman, depi se pa anndan lakay nou bagay la ap rive, se pa grav, se kay vwazen an, e se timoun vwazen an ki pa ka al lekòl, se pa grav, e se li k pap ka.